ki pa dakò pi rèd nan moman pase kaka. M ka burn yo, on dirè m Nou sanse raz la, mesye. Nou chita la, ou konprann? Nou pa gon fanm bò kote nou. Twa gason chita yon sèl kote. Sa pa fè sans mwen menm, at least m gen youn. M pa konn pou patnè m nan men. Yo, semèn nan men e laponyèt ki fanm mwen baz. Chak swa se laponyèt. Se? Chak swa. Men sa poko fini konsa men, laponyèt pa bon non, mwen menm m gon ti fanm la byen. M pral wè la, pitit pase mwen m ap rele l, li pa janm pran telefòn nan. M pral gade mwen kote l ye, m ap rele w back. Hey baby, what's up, man? Hey, I miss you too, babe. Sa pase vre. Ah, jounen an te byen, mon amour. M chita la avèk nèg yo la. Chita nan baz la la. E wè, kilè w vin lakay ou? Ah, m pita m ap vini sou lè. Wè ou fè tout jounen sa deyò. Ou konnen. Ou pa rele m epi sa telefòn ou genyen? Telefòn mwen off, chérie. Sa k fè telefòn ou off? Ou ta sipoze peye l pou mwen lòt semèn. Se fanm sa, se fanm ou li ye? Yeah, e fanm mwen, e patizan. Mwen m byen renmen l tou wi. Ala mesye frekan, eh. Well, baby, m pral fè makèt, so m konnen I have to go. Ebyen, bye. M te just pase wè w, so, Bye, mon amour. Fò m ale, babe. Ah, bon, Be careful. Sa kilè w ap vini? M ap vini nan vè 6 è yo. Ok, m ap kite manje pou ou, ok? Ah, mon amour. Ok, baby. Epi m ap di nou pa gen fanm mesye, kilè nou chak pa gen fanm, papa? Afè nèg yo e mistè, mwen laponyèt ki fanm mwen. Chak swa, every day, every time, laponyèt m bat mwen. Mwen m gen kremas la, lè lè la m jwenn kremas. Sa gou menn, misye se yon laponyèt sèlman misye ap bat sèlman. Mesye, ou konnen m gen randevou a madanm mwen, m pap ka rete anpil non men. M te di madanm mwen la m gen pou m ale la. Mwen m ap tou fè lè a. Enben patizan. Ah, patizan. Mesye kenbe fò nan laponyèt la, wi mesye. Mwen m ap tou fè lè a, yo jazz m lanse. Enben ok atis. Enben m la pou kò m. Lòt jou mwen kanpe, pandan m ape chante, mwen. Oh, genlè mesye yo gentan deplase. Ah, monchè, nèg yo deplase, mwen menm sèlman k la wi. Oh, m te gentan pase vin kot Gridley pase m, li te di m pa 6 è l t ap vin lakay lan, li prèske 6 è m te pase vin pran l. Pou nou te monte ansanm, but m pa, li gentan ale. Cheri, nan ki Gridley w ye? Bon, misye pa la kounya. Nan ki gazon mesye frekan, nèg mwen yo ap La, se mwen k la, mwen k la pou kont kò m. Ka fon ti chita. Fon ti chita pou kisa, pou mwen m pa chita la atè a, m pa chita avè w la. Bon, ok, pa pwoblèm. Bon, paske lè w te vin kot misye a, wè sa m di w la, ou pa t wè m te gen yon ti je sou ou? M wè w t ap gade m, m pa t konn poukisa. Paske m renmen w. Ou renmen m, jiska prezan Gridley zanmi w, m pa wè sa se yon bagay ki nòmal, lè fini jan w kanpe devan m nan la, kwè m pral avè w. Se sa pa anyen. Ban m di w bagay, ou wè Gridley, Gridley limena l pran, limena tankou m, e ou menm ou pa ka jere yon limena tankou m. Ou p ap janm kapab kanpe nan pwent pye m. Ou panse sa? Pou yon bèl fanm tankou m, kote w ka, kote m ka al avè w? Ou panse sa? Menm nan yon bal m pa ka mennen w, bagay m ka mennen w okenn kote, kote m pral avè w? Ah bon, yon granmoun tankou m, jèn fanm tankou m, limena tankou m, kote w panse w ka al avè m? Ou twonpe w cheri. M pa twonpe m menm. E m ka fè anpil bagay pou ou. Kisa w ka fè mwen, nèg mwen pa ka fè mwen? Sa m pa ka fè? Kisa w fè mwen, nèg mwen pa ka fè mwen? Sa m pa ka fè a? Ben ok mesye, m ale so. Mèsi, thank you. Bon dat sa map rele Tina li pa vle pran telefòn nan men ki tenten sa. Alo Tina kote w ye la pitit yon bagay m rele w m eksplike w la wi. M pa di w gon bwayil yo bay pou zanmi Big konn nan baz avè l la. Kareman li rele m kareman l ap fè tout koze avè m di kokorat gwo sa w pa konnen gwo soulye a wi. Bon kounya la menm sa w bezwen la? Paske m sot pran youn anba e pou moun vin anmède m tou? Tina m ap rele w back. Oh, ok, mèsi. Thank you. M te ka sanble a. Non, pa mande m pou non m. Non. M pa renmen kòmsi sa w bezwen, pou sa w ap fè pou pale avè m. Lè m konnen w nan baz ansanm avèk mennaj mwen. Ki mennaj sa? Mennaj mwen an. Bon, m pa konnen ki mennaj. Non, si ta gon mennaj, li menm ki ta pou mennaj ou, se plis ou pase prezan. Kisa? Hey, ou vrèman funny. Ou renmen jan w ap pale a. Yeah. Serye. Ok. Wè, men m pa, ou konnen mennaj mwen vrèman jalou, m pa ka kanpe pale ansanm avè w. Oh, menm ke l ta vini w ap pale avè w, mwen, li t ap kontan. Li t ap kontan. Pawòl m pou li poko janm di. Poukisa pou l ta kontan pou sa? Yeah, paske m ban w pawòl. Oh, ok, well, ben, ok, well. M ale, si w vle, si w vle mache avè m, si w vle pale, nou ka pale. Yeah, non, mache avè m ankò. Ok. So, ki bò w soti? Enben, yo, mèsi anpil, mwen prale, sa e madanm mwen menm. Enben, ok, menm. Mèsi anpil. Enben, pòte w byen, menm. Enben, ale, cheri. Ale, cheri. Men ou pa bezwen bay ti nèg yon kalòt. Non, m pa fi nèg sa madanm mwen. Non, m pa konn si m te gentan pase bwa alimèt nan zòrèy ou, cheri. Pa eseye, si m gen zam sou mwen, m tire misye, m pa. Atis, sa k ap fèt? Ou poze men? E bon konnen. Ou la. Ti fanm sot kwaze la menm, prèske bon sou li, gon motherfucker ki soti pou l blow m la menm. Damn. Ki fanm sa? On ti fanm, li nwa. Kilè se fanm patnè a ki rele Gridley a ki te vin la? Se vre? Fanm Gridley e manzè? Yeah, fanm Gridley. Bon, manzè vrèman sexy menm. Li nwa, bagay sa yo. Sa k pase? Ou pa bon nan manmzèl? Ah, nou prèske fin bon men m pa konn kote sot motherfucker a soti men misye blow men misye pran fanm nan la la vre men. Chè, ban m di w yon bagay. Bon, fanm sa w ap pale a, bon, m t ap koze a fanm nan m pa t ka bon. Epi ou menm pou w ta bon. Ba m san e la menm. Bon fanm sa, ou pa fanm non papa. Yo, fanm sa, e bredjenn li bezwen, e lefò e menm. Chè konn sak pase frèm. Mwen si w wè m pat bon, ou pa ka bon nan fanm sa. Yo e lefò e fanm nan pa pale avèw e bredjenn li bezwen. Ou konn sa m ap di w zanmi m. Se laponyèt ou konn bat, kontinye bat laponyèt. Yo motherfucker, alò bon, e granmoun nou ye menm, yo, e granmoun nou ye. Mwen e bredjenn m ye baz, e granmoun, e sa pou nou ta pral fò menm. Enben ou kwè sa? Ah, motherfucker. Ok, alright.